Talè a chif 7 te sinifi fini, akonpli, acheve, fini avèk sa, pa vre? Pou kite sa. Nou di w koulye a li gen yon lòt figi ankò ki gen karakteristik limit. Li pa gen limit. Li san limit. Sèke chif 7 pa pè anyen. Depi w wè se sa ki fè ke depi w atake chif 7, gen krent ke w pa genyen. Nèg mistik yo konnen sa m ap di an. Gen kote m pa vle rive paske m pa pwofesè masonlòj. E m pa vin fè kou mason la. Gen bagay m pa bezwen repete yo. Men nèg mistik yo, yo konnen sa m ap di an. Yo konnen trè klè ki valè pwisans chif 7 gen ladan l. Se sa ki fè, nan Bib la, yo di chif 7, li san limit, li antre tout kote, li pa gen distans, li pa gen kote li pa antre. Pa egzanp, lè Jezi di Pyè, padone frè w yo sèt fwa. Lè l fin di sèt fwa, ki sa l di ankò? L di 77 fwa. 7 fwa. Padone ton frè 7 fwa 77 fwa. Ou wè 7 fwa 77 fwa sa, li sinifi san limit. Li pa gen yon kantite. Li pa gen yon mezi. Èske gen 3 moun ki konprann sa m ap di an? M pa t gen chans fè fòmasyon an jan l ta dwe fèt. Se yon seminè pou n ta fè sou bagay sa yo pou ta rive konprann yo nèt. Men nou pa t vle kite w nan fènwa avèk 7 jou priyè ke n te mete la. Nou fè yon ti bwose pou ou, pou w kapab wè e kisa